Bonjou tout moun, mwen vrèman kontan antre lakay nou maten an. Oubyen apremidi a, m pa konn nan kilè w pral gade videyo m nan. E mwen vrèman kontan, mwen vrèman santi mwen onore paske m pral kite yon ti videyo pou nou. Politik, n ap fè politik jodi a. Mwen vrèman kontan timoun. Timoun, m pral kite yon videyo pou nou, n ap fè politik. Sa ki enterese m jodi a timoun, men sa m pral pale timoun. Vrèman, vrèman kontan. Timoun, jodi a m li yon jounal konsènan Lakou dè kont ki mande, ki pa apwouve yon kontra ke Leta ayisyen mande l pou l bay avi l sou kesyon elikoptè ke Leta ayisyen ap lwe 3 milyon dola chak ane pou transpòte les hauts dignitaires de l'État, pa egzanp, le président de la République lè l ap an deplasman, lè nou gen etranje k ap antre nan peyi a k ap an deplasman, lè minis, pa egzanp, si gen yon minis ki pral nan Grandans, si gen yon minis ki pral nan Sid, pou plis rapid, ki pral Latibonit, ki pral nan Lenò, pou kapab pran elikoptè, pou kapab itilize elikoptè sa yo. Li koute Leta ayisyen anviwon 3 milyon dola chak ane. Fwa sa a, mwen dakò avè w Kou dè kont, m bat bravo avè w, ou fè yon bon travay. Travay sa a, mwen felisite l. Ou fè yon gwo gwo bout tonton travay paske mwen vin konprann poukisa nèg yo te kraze lame a, se pou te ka fini a peyi a. Se pou te ka voye jèn nou yo nan delekan, al boule kawotchou nan lari a, al fè dezòd, al pran gwo bout tonton zam. Se pou sa ke nèg yo te kraze lame a. Paske lè nou te gen lame, nou te gen lekòl aeronotik, nou te gen de jèn, de jèn, jèn pwofesyonèl nan lame, de jèn militè ki te konn pilote avyon, ki te konn pilote elikoptè. Lè sa nou pa t konn bezwen dominiken pou te vin, pou nou pa t konn bezwen de pilòt dominiken pou te vin pilote pou nou. Nou te gen de pilòt ayisyen lè sa, ki te konn ap fè transpò de Pòtoprens, Okap, fè tout lòt peyi nan tout peyi a. Men nou menm, nan movèz gouvènans, nan movèz desizyon ke n ap pran san n pa reflechi, san nou pa panse a jenès la, nou vini nou kraze lame a, ki vin ba nou jodi a la, ke non sèlman ki gade, lè n ap gade yon ti avyon, yon ti elikoptè ki nan menm dimansyon ke sa nèg yo ap lwe nou, ki nenpòt 3 milyon dola pou ane a, li koute mwens ke 500 mil dola ameriken. E se si l ap vann sou mache ameriken an, a leta nèf anviwon 700 mil, 800 mil dola ameriken, tandiske nou menm n ap lwe l nan men yon patikilye 3 milyon pou ane. Nou te ka, e se si nou ka achte 5, 6. Nou gen de pwofesyonèl, n ap jwenn de pwofesyonèl ki kalifye, ki pou ta, ki pou, n ap jwenn Ayisyen ki kalifye dan lemonn, patou dan lemonn, ki pou te ka vin pilote yo pou nou. Nou prefere ap fè de ti, ti patikilye, fè gwo gwo bout tonton kòb sou do Leta, yon Leta ki deja pa gen, pa gen resous, yon Leta ki pòv, ki deja sèl depann de kominote entènasyonal la, ki depann de la dyaspora, k ap fè transfè. Bidjè nou prèske 95 pousan nan bidjè nou prèske depann de entènasyonal la. Kounye a la, pou nou vle achte elikoptè, pou nou vle, se lwe pou n ap lwe elikoptè nan men gran nèg yo toujou, nèg ki fin toupizi peyi a, ki enpeche men dola annik ap desann la, nèg yo gentan prevwa, piske dola ap desann, o, yo gentan di w yo pral, nou pral pèdi djòb nan sektè tekstil, tandiske lè dola t ap koupe kou n nan, sa pa t janm enterese nèg yo. A la minit ke yo sispèk dola a pral ap kòmanse bese, yo gentan moutre, yo gentan kòn nèg yo gentan sòti. Se enterè yo wè, enterè popilasyon an pa pou yo menm, menm afè popilasyon nèg yo pa konnen l. Mwen vin kite ti videyo sa pou nou, pou m di nou, Kou dè kont bravo, ou resi fon, ou fon bagay ki enterese m. Sa enterese m e m ap swiv ou de prè, antanke jèn pwofesyonèl ayisyen, jèn ayisyen ki, jèn patriyòt ki renmen peyi a, ki ta renmen Ayiti vanse vè lavan, m ap swiv ou. Pa pran presyon nan men nèg yo. Kontra elikoptè pa gen dwa pase nan Kou dè kont. Pa kite bagay pa fèt. Ou wè kouran an? M dakò avè w 100 pou 100 ou bay kouran pase. N ap swiv nèg yo ak kouran an tou paske nou dè gwo lajan sa a nou ba l pase fòk nou wè sa pou nou wè. M espere ki gen estabilite nan peyi a pou nou wè chanjman an. Men konsènan kesyon elikoptè, avyon, se yon wont lè m ap, lè mesye prezidan m ap pati epi m ap travèse Ozetazini, m ap al nan lòt peyi, nou moute menm avyon. Prezidan m te ka gen yon ti avyon, te ka, nou te ka gen yon ti avyon tou. Oubyen se lwe n ap lwe ameriken nan la travèse sot la al la. Nou ka gen yon avyon, nou salòp. Nou salòp. Se pou sa m di w nou te kraze lame nou. Nou kraze tout sa n te genyen. pou n ka kontinye al fè tyoul blan. Tandiske nou te genyen yo lakay nou. Nou te gen de jèn pilòt lakay nou. Ou konn jèn ki Gran Ravin yo, jèn ki nan Tibwa, jèn ki nan Belè k ap tire sou Dèlma de jodi yo. Ou konn gen anpil nan yo se pitit militè yo ye. Paske militè yo te konn ap fè pitit pasi pala. Nèg sa yo gen mani, nèg sa yo gen sa k rele zam nan nan san yo. Yo t ap toujou renmen entegre lekòl militè. Yo t ap toujou renmen vin yon pilòt. Yo t ap toujou vin renmen yon teknisyen nan lame. Vin yon kolonèl, tout bagay. Men nou manje rèv yo. Nou manje rèv nèg sa yo, nou vin fè yo bandi jodi a. Se nou ki kreye yo. Men, m vrèman felisite Kou dè Kont jodi a ki fè yon gwo gwo bout tonton travay. Bravo Kou dè Kont. Kounye a m pa t konn swiv ou, m ap swiv ou pi de prè. Fòk ou defann enterè Leta. Ou fè yon gwo kou, ou defann enterè Leta fwa sa a. Nou pa nan kesyon ke nèg pral achte ti eli, pral lwe elikoptè nan men gran nèg. Non, pa gen bagay konsa. N ap pral achte elikoptè pa nou, rekòmande yo pou yo achte 6 elikoptè ou 5 elikoptè. L ap koute nou mwens kòb, e lè sa n ap konnen sa yo se pou Leta yo ye. Nenpòt lè Jovenel fin bat bouda l l ale, lòt gouvènman, lòt vòlè k ap vini an, li ka toujou itilize sa yo. N ap toujou gen moun la ki disponib. Nou konnen sa se de materyèl aeronotik yo ye, se de materyèl ki toujou bezwen, ki bezwen siveyans patikilye. N ap gen de teknisyen, de pwofesyonèl ki pou toujou fè, ki pou fè manitensyon anndan yo, ki pou yo kap toujou fonksyone. Paske se menm iresponsab sa ki gen nan Leta a ki fè wè nan eta machin, w ap gade kòman se de machin Leta ap ye. Men se menm bagay sa a, se sa k nan tèt nèg yo, yo prevwa ke si yo ta gen elikoptè, nou ta gen yon espas, nou gen elikoptè, nou gen ti avyon nou. Pa egzanp, si prezidan an pral nan sid, li pral nan nò, li pa ta vin lwe nan men blan an. Nou prevwa ke, paske nou pa pran swen yo, nou se yon pèp, nou se yon gwoup moun, yon gwoup salòp k ap dirije. Men a la minit ke nou fin mete nou a la dimansyon, nou konnen se moun nou ye, nou konnen ke nou gen sa, se pou nou li ye, nou pa nan afè patikilye, tout moun. Lè w fini, yon moun k ap dirije bagay sa, li pa fòseman nan politik, se yon pwofesyonèl, se yon teknisyen, si se yon teknisyen k ap dirije, gen de espas se teknisyen ki dirije l. Nou pa ka pa genyen l, fòk nou genyen l. Se la m bat bravo pou Kou dè Kont. Le ou la fason, bagay konsa pa gen dwa pase nan Lakou dè Kont. E nou pa bay avi nou paske sa pa bon. Nou dwe gen, kòmanse gen. E fòk, se sa k pou leve vizaj peyi a. Fòk lè prezidan ap deplase tou pou l gen avyon, pou l moute avyon tou. Li pa bezwen menm kote avèk mwen menm ke lè m ap deplase m pran American Airlines, oubyen m pral lòt kote yon lòt moun pran American Airlines. Li pa bezwen menm kote avè m. Apre, prezidan an ka gen avyon pa l tou. E nou ka gen elikoptè pa nou tou. Fòk nou gen kòmanse gen pa nou. Nou tèlman mete nou, nou tèlman mete nou a la mèsi di blan, nou vin sanble ak kokorat. Fò nou chanje, chanje mantalite nou, mantalite krab la, retire l nan tèt nou. Kot sa nou pa ka genyen an? Si yon bagay vann 500 000 dola, enben nou ka gen, si 500 000 dola, nou ka fout achte 4. 4 ap koute n 2 milyon dola. 6, 6 ap koute n 3 milyon dola, achte 6. Ou pa fè achte yo nèf, ou pa achte 6 izaje, l ap koute n 3 milyon dola. Lè sa n ap konnen gen 6 ti elikoptè, lè nou gen wo dinitè nou yo k ap deplase, y ap ka pran elikoptè sa yo pou yo fè wout yo, y ap fè yo pi rapid, e lè sa, l ap koute Leta mwens. Men, lè w gen yon vach ki mèg konsa, epi w deside pou pran, pou met desizyon sa a sou do vach la, m pa ba w manti, se touye w ye touye vach la. Monchè, Kou dè Kont, chapo, kenbe la. Apati de moman an la, mwen m pa nan politik, m pa ni nan PHTK, m pa ni nan Lavalas, m pa ni nan opozisyon, m pa nan anyen, men m ap swiv travay ou. Kouran ou ba l pase, m felisite w. Men sa a ou bloke a, m felisite w tou, paske sa a pa gen plas li. Nou pa gen bagay konsa. Si nèg yo pa ka konnen se pou yo achte elikoptè met nan peyi a tou. Epi fòk yo koumanse achte elikoptè pou lapolis tou. Achte gwo gwo dwòn, achte de gwo gwo aparèy pou lapolis la, pou l fè travay li. Koumanse achte elikoptè. Si w achte 6, ok, si w bay Leta ap itilize 4, mete 2 a la dispozisyon lapolis la. Voye, si nou bon kòm nou te kraze peyi a deja, nou kraze afè nou. Voye de twa grenn polisye al pran kou nan lekòl avyasyon dominiken, oubyen voye yo Ozetazini. Epi lè yo vini, pou yo vin pilote tou. Kòm se sa n ap fè ak peyi a, nou te fini ak peyi a deja. Fè sa. N a plizoumwen, moun ap plizoumwen pran nou serye. Men afè vin di mwen kounye a la, w ap di mwen, bon, pou al voye kontra elikoptè nan Kou dè Kont, Kou dè Kont, chapo, nou kenbe, m avè w, Kou dè Kont, m avè w la, m avè w, sa a pa gen plas li la menm, menm, menm. Pa kite nèg sa yo vin bon sou ou la. Voye, non, n ap gen, n ap achte elikoptè. Lè sa, sa ap vin byennèt popilasyon an, l ap pou popilasyon an tou. Lè yon moun an danje tou, elikoptè sa kapab pran l la. Si yon moun, l ap ede l. Nou pa fòseman, se sèlman lwe, lwe, lwe. 3 milyon, nan, sa pa bon. Antouka, m felisite nou. M felisite nou, mesye dam Kou dè Kont yo. Kenbe la, pa pran presyon nan men nèg yo. Se yon peyi n ap sèvi. Nou pa timoun, nou pa tyoul nèg yo. Se de pwofesyonèl, se de kad nou ye. Se de teknisyen an dwa nou ye. M espere ke nou konnen se de teknisyen nou ye. Nou pa kite okenn vwayou vin ba nou presyon. Nou rete a la dimansyon ke sa n ap fè a. Epi, pou nou kapab avanse ansanm. Mwen vrèman kontan, mwen vrèman, vrèman, vrèman satisfè de pèfòmans nou sou kesyon kontra elikoptè. M espere ke n ava konprann ke gen moun k ap swiv nou, gen tip de jenès la ap swiv nou, se pa tout moun ki gen pwoblèm avè nou. Pèsonèlman, dèfwa gen de kontra ki dwe pase, ke nou pa bay pase. Men sa a ki bloke a, sa fè m plezi. Paske rezon k fè l fè m plezi, paske mwen m pa ni dwat, m pa ni goch, se peyi a, se patriyòt mwen, se peyi a m ap swiv. A la minit ke sa a te pase, kiyès ki ta pral gen pwoblèm? Se Ayiti ki t ap gen pwoblèm. Se Ayiti ki t ap pèdi chak ane 3 milyon dola. E tandiske 3 milyon dola ta ka achte 6 elikoptè. E tandiske nou pran l nou lage l bay yon gran nèg. Nou pran l nou lage l bay yon gran nèg, nou pa vwayaje twò souvan vre. Se yon lè konsa nou vwayaje. Lè w pran kòb sa a lage l bay yon gran nèg. Poukisa? E tandiske nou ka genyen l tou, si nou achte l, l ap itil, l ap itil nou nan tout fòm. Antouka, m vrèman kontan timoun pou m te pote ti videyo sa a pou nou. M pral depoze l sou chanèl YouTube mwen. M panse ke n ava enjoy li ansanm avè m. Se te zanmi nou, patnè nou, kolòn nou, Frisnel ki te antre lakay nou nan lè sa a pou te kite videyo sa a pou nou. E m espere ke n ava aprann ladan l. N ava, mwen di, mwen ouvè ak tout kòmantè, pozitif ou negatif. Paske m se yon jèn k ap aprann, m pa fèt tou konnen ke nenpòt kòmantè yon moun fè, m ap resevwa l bra ouvè. Ke l pozitif, ke l negatif, nou pa gen pwoblèm. Ok? Tèt frèt, mèsi bokou paske ou pral pataje l, ou pral gade l pou mwen.